Anpil Ayisyen, delivrans nou se nan Bondye ke l ye. Si nou konfye nou nan li, nou ka rive wè glwa li manifeste pou nou. Antanke Ayisyen, an nou viv avèk esperans ke Bondye kapab vizite lavi nou. Anpil Ayisyen pa peri anba men bèt fewòs yo, menm jan pèp Izrayèl la pa t peri anba men Farawon ak lame l la. Anpil Ayisyen p ap peri anba bèt ki anvayi yo, menm jan pèp Jida a pa t peri nan peyi Babilòn. Anpil Ayisyen p ap peri anba ipokrizi bèt ki antoure yo, menm jan Dànyèl pa t peri nan mitan fòs lyon yo. Anpil Ayisyen p ap peri anba plizyè bèt k ap mòde soufle yo, menm jan Jezi te sòti vivan anba trayizon Jida. Anpil Ayisyen, delivrans nou se nan Bondye ke l ye. Si nou konfye nou nan li, nou ka rive wè glwa li manifeste pou nou. Antanke Ayisyen, an nou viv avèk esperans ke Bondye kapab vizite lavi nou. Anpil Ayisyen p ap peri anba men bèt fewòs yo, menm jan pèp Izrayèl la pa t peri anba men Farawon ak lame l la. Anpil Ayisyen p ap peri anba bèt ki anvayi yo, menm jan pèp Jida a pa t peri nan peyi Babilòn. Anpil Ayisyen p ap peri anba ipokrizi bèt ki antoure yo, menm jan Dànyèl pa t peri nan mitan fòs lyon yo. Anpil Ayisyen p ap peri anba plizyè bèt k ap mòde soufle yo, menm jan Jezi te sòti vivan anba trayizon Jida. Anpil Ayisyen, delivrans nou se nan Bondye ke l ye. Si nou konfye nou nan li, nou ka rive wè glwa li manifeste pou nou. Antanke Ayisyen, an nou viv avèk esperans ke Bondye kapab vizite lavi nou. Anpil Ayisyen p ap peri anba men bèt fewòs yo, menm jan pèp Izrayèl la pa t peri anba men Farawon ak lame l la. Anpil Ayisyen p ap peri anba bèt ki anvayi yo, menm jan pèp Jida a pa t peri nan peyi Babilòn. Anpil Ayisyen p ap peri anba ipokrizi bèt ki antoure yo, menm jan Dànyèl pa t peri nan mitan fòs lyon yo. Anpil Ayisyen p ap peri anba plizyè bèt k ap mòde soufle yo, menm jan Jezi te sòti vivan anba trayizon Jida.